nou zanmi an, misye ap bay tifi an chalè pou pran lajan nan menm pou okipe l pou achte tenis pou li. Men èske w gen prèv sa? Èske y ap pa yo pa monte live? M ba yo defi monte live pou yo vin demanti m. Yo vin demanti m, m gon vwa 3 minit 8 segond la, m mete l deyò tout ap nan cho. Ok. Ou tou gen prèv kote misye ap mande fanm nan kòb tenis, li ap di pran kòb nan men Kardashikòf pou m achte tenis pou mwen. Baz, m bay yo 2 defi moute live pou demanti sa m di an. Mande Bondye kote m ye an baz m pèdi lavi m. M ba w defi moute live di sa m di an se manti. Gen anpil moun ki di Kalachnikòf se se e paj Instagram li li bezwen monte, se se se. Dawonn, ou konnen m gen bagay nan men m. Sa popilarite avèk lajan, sa w pi pito? Lajan, lajan. Valè moun ki fè hit, valè atis ki fè hit yo mouri, se kèt yo fè pou antere yo, m pa bezwen atis non baz. Non alèz, non mwen Kalachnikov gen, Kalachnikov gen kòb nan men l. Kalachnikov gen kòb nan men l. Klè, e pa Kalachnikov gen kòb nan men l. Men, Kalachnikov gen kòb nan men l, sa se figi tout moun, e mwen m konn sa, Kalachnikov gen kòb nan men l. Men, e pa mwen k ap pale, se fanatik yo k ap pale. Fanatik yo di, bon, m pa gen pou jistifye avè m mwen menm. Ou sipoze fè fanatik yo konprann sa k ap fèt la. Mwen byen sa. Hein? Yo mande retire an, se pa mechanste map fè tifi an, se videyo lajan m depanse. Men ok, yo te metel prive, eske l toujou prive a oswa yo pibliye l ankò? Yo metel prive, yo metel prive epi Lensky di konsa pa gen okenn ti djòl santi k pral fè videyo an soti. So Lensky fè manzè metel piblik ankò. Ok, se eske se Lensky ki te pwodui? Pran lanmen pèp ap bay. Mwen retirel map fucking take video an down by myself. Ok Eske se Lensky ki pwodui video a? Non. Chanel manzè nan non patnè k rele Deadly 007 m pa konnen whatever jan misye rele. Ok Men kisa Lensky gen pou l wè a sa? Eske zen an Lensky te nan. M pa konnen. M pa konn si Lensky te renmen avèl m pa konnen but Lensky nan menm team nan. Lensky e menm team nan. Bon m ta renmen m ta renmen m ta renmen jwenn e avèk demwazèl la pou m wè si sa w ap di an paske fò w tande 2 vèsyon yo kanmenm. Yap fè pale baz gen vwa gen vwa k paka pran lari yap fè pale. Men eske ou menm ou pa ou pap ke lage vwa a nan lari? Ay 8 è m pral live sou Freddy Jean Baptiste epi e la byen konn bon pye avèk tèt zen. Sa di la ou vin banm bouda zen an. Kounya sa w la mouda zen an. Ok sispann joure anba live yo ki video li ye la menm e Kalachnikov pa met dlo nan bouch li poul pale li rete jan li a bagay feyton nan se plis ki M paka moute konsa konfidan m konn sa map di an sa map di an konfime baz ou wè yo pou tout fè pale men sak rive baz lè MK fin voye vwa ban m. Se pou video a efase sa se yon kesyon yo poze. Banm mouton bagay Dawn. Lè MK men pa tap bagay sa pa tap rive jiske la non. Lè MK voye video ban mwen m tande video a m di baz. E ou menm e ou menm ki direktè m pa menm di direktè bon misye son direktris pou mwen nan moman la. E ou menm ki direktris ou te vin a papye pou fè siyen pou sispann zen m tande petisyon. Baz Anabelle e sendomeng lap viv wi baz. Anabelle son aktris li ye ou panse l siyen nan papye an? MK di. Non baz, aprè la Christoo pa moute live li ap denigre yon ti pitit? Li pat siyen? Èdi nèg yo vin an papye blanch pase moun nan kaka ou gen petisyon te siyen. Bon petisyon te siyen, mwen m rele w apa m di w baz fè manzè retire l pase se nan ekip ou l ye, si w siyen yon petisyon, zen pa bezwen ap vin rekòmanse sou Instagram nan. Se MK ki an tèt tout bagay. M pa di li k an tèt tout bagay, men se li ki te fè papye petisyon pou zen pat kòmanse. Si w fè papye petisyon pou zen pat kòmanse epi w fèmen dan w pa dan anyen. Hein? Men kisa, men kisa, sa papye a te ekri la, ap ranbouse kòb la? Baz, m tande papye pou petisyon pou moun pat rekòmanse zen. Son papye blanch li te ye baz. Pa gen moun ki te siyen baz. M gen konfimasyon baz. Jenny Queen pa siyen, Lion pa siyen. Ap gade la, feyton sa, kiyès ki te ladan? Jenny Queen te nan feyton an? Men yon lòt bagay ankò, gon moun yo mete ana e Fednaelle nan feyton, Fednaelle pat nan feyton an. Premye epizòd lan Fednaelle pat ladan. Manzè al bay Fednaelle sa poul di, men jan Fednaelle ap pale an Fednaelle ap denigre yon moun nan feyton an li pa menm konn moun nan. Premye epizòd lan Fednaelle ap denigre yon moun nan feyton an genlè se manzè ki bal sa poul di, lap denigre tifi an li pa menm konn moun nan. Men kiyès lap denigre nan feyton an la, selon ou? Pa bezwen bay tout detay monchè. Moun yo wè feyton an konprann feyton an. Ok. Gen de moun ki dim eske se pa yon strateji buzz pou feyton an ka mache pi byen. Baz, pa gen strateji buzz. Baz, gen atis ki mouri la baz, yo popilè pase m. Se kèt y ap fè pou yo fè antèman yo. Poukisa m pral chita sou Instagram pou m al fè buzz byen? Non. Tankou si w envesti nan yon feyton, ou te ka bat pou fè buzz pou l mache pi vit. Non monchè, bon m pa bezwen feyton ankò menn. Se retire m mande pou retire feyton an. L pa ka buzz menn. Kijan m pral chache fè buzz? Lajan m deyò m ap ba w verite, moun yo vle koupe. Yo konprann li. Sa fè m di w sa. Pou timoun yo gad feyton an yo konprann li. Anpil moun ap mande ki feyton, ki feyton a di la. Sa wap fè a la, si feyton an pa rive efase, plis moun ap gadel. Yap efasel monchè. Baz m ka sèmante sou manmanm kot manmi Ayiti a baz yap efasel. Yo pa efasel la, manmanm ap efasel a fòs pam baz. M di w yap efasel. Ou konnen lèm pale. E sa m te bezwen moute live avè w a Fredly menm. Paske anpil moun pa konnen menn. Yo la ap di oh tifi an ap mache anba solèy cho pou l fè yon feyton nou bezwen gate chanèl li. Anba solèy cho sa gen pou l wè. Lajan m ki deyò ankò, m tou retire feyton mwen menm k ap pèdi lajan ankò, kanpe do m ap retire l. Ok. Eske Se bagay wap pale la komsi kob ou te voye a se 2020 oswa 2021 la menm ou te voye kob la? Ah monchè, bon feyton gentan ap choute fen, fen, kilè l te ye? Prèske fen 2020 an menm. Se choute a choute. Kob la tonbe lan men yo la, lan blòk desanm, novanm yo, desanm yo. Gon moun ki te di yon bagay, gon moun ki te di yon bagay talè lè m te live lan, mwen te moutre konfimasyon kote m voye 2600 dola, yo bezwen konfimasyon kote lajan an pikòp, sa vle di kote yo pran lajan. Ebyen m ap vin avèk e m ap vin avèk e videyo kote Zoom di entèl entèl pikòp lajan an tèl dat, tèl lè. Epi lè sa moun yo a sispann pale. Pase e vre m te vin avèk kote m voye lajan. Men m pa t vin avèk papye kote yo resevwa lajan. So m ap vin avèk papye sa. Pase m pa vle pale met la baz. Moun yo konn. Se pa papye a la. Non monchè, e avèk telefòn nan m live, se sou, lè w fè yon transfè online, se sou Gmail ou yo voye bay konfimasyon sa. Ok. Bon, Kachikòf, ki desizyon w pran menm? M just, m pa poko pran desizyon non menm. Men sa k fè bagay lan rive jiske la. M pale a moun nan byen nice. M di retire feyton an pou m pa ripòte chanèl ou. Kounya lè m moute sou Instagram m di m ap ripòte chanèl lan, moun yo di se mechanste. Tandiske yo pa konnen si se lajan m ankò non menm ki fè feyton an. Kijan m pral fè mechanste? Si m ap fè mechanste, ap tèt mwen m fè mechanste. Konbyen epizòd feyton an gentan gen? Retire feyton an pase m pa mande yo kòb lan. Kenbe kòb lan. E m pa kwè yo gen kòb lan pou yo remèt mwen tou. Bon si MK di w konsa l plen lajan l montre w papye se ke l gen kòb la. E sa m di w m pa bezwen kòb lan. Just retire feyton an. M pa wè kot pwoblèm nan ye. Bon, Kalachnikov nou konn sa l ye deja, se m byen kwè ke e ou te gen yon relasyon santimantal oswa w te damou, yo pa t damou jan w di an. M te damou, ou mèt di sa, m te damou. Ou te damou? Èske ou te wè fanm nan fas a fas? Hein? Ou te rive wè fanm nan fas a fas? Ah m pa gen tout kesyon sa pou m reponn ou. M te damou baz, fini. Oh! Èske ou te gentan manje bwè kalachnikòf? Pale klè pou moun yo tande. M potko manje, m potko bwè. M pap ba w manti, fanm nan m potko wè. Fanm nan bèl timoun tout bon. Tout bon. Ti bouch li tòtòt bro. Sètadi sa m ka di bro ou te gen yon relasyon avèk ti dam nan e malgre ou potko wè l men ke ou se yon moun baz ki pozitif anpil, ki renmen ede moun sa m konnen l, sa m ka di l ou konprann, san achte figi e èske ou panse pa ta ka gen yon bèlè solisyon pou videyo a pa bezwen delete? Baz, se pa konprann. Dawonn m pral pou yon bagay ki trè klè, m ap redi w li ankò. Dawonn men 20 mil dola ameriken, bati yon kay pou mwen. Kounya la ou bwote, w al ret nan kay m fè w bati an, ou di m se pa yon solisyon? Solisyon se remèt mwen kay mwen baz. Sa misye ap bay kenbe la? Ok, si moun yo ta deside fin fè feyton an yo lonje l ba ou, sa w ap fè a feyton an? Yo ta fè kisa? Yo ta ba w tout feyton an nèt, sa w ta fè avè l? Ebyen konsa l ta sipoze ye baz. Si l te pou fè yon feyton, l pa ka.